M pa sòti. Kòman zam sa yo fè rive la? Tout moun wè, tout moun wè gwoup ame ki a zam yo. Men pèsonn moun pa wè moun ki ap vann zam yo. Toutfwa ou ta mete yon pil bannann avèk yon pil lajan devan yon makak, premye sa l ap kouri sou li se sou pil bannann nan. Le pourquoi? Paske l pa konsyan ke lajan kapab achte bannann. Sou pwen sa n ap di tout moun bonjou oubyen bonswa, depandamman de ki kote oubyen a ki lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Mackenson François, e si se premye fwa w tonbe sou videyo m, m ap di w ou sou Marc Haiti Inter. Sou platfòm mwen yo, M pa fòse pyès moun abòne, like, kòmante oubyen pataje videyo m yo. W ap fè l de manyè volontè. Si sa m ap fè a li rive sou ou e ke w twouve l nesesè, lè m ap pataje yon next video pou ke w jwenn notifikasyon an, alò w ap fè sa ki nesesè lè w gentan konnen se abòne w ap abòne. Se yon plezi ankò pou m avè w. Haiti Inter, respè youn pou lòt se priyorite n. Respekte opinyon pa m, m ap respekte pa w. Nenpòt oryantasyon seksyèl ou, relijyon, klas sosyal ou, depi se avèk respè, n ap swete w byenvini sou Map Haiti Inter. Pou w ka toujou rete konekte ak nou, abòne ak chanèl YouTube nou an epi swiv nou sou tout rezo sosyo sou Marc Haiti Inter HD. Jodi a, mwen tonbe sou videyo chèf gang Babekyou, pòtpawòl Viv Ansanm nan, ki vrèman fè m reflechi. E sa fè m santi ke gen anpil bandi an Ayiti, nèg yo kon, yo rele bandi yo, Bandi vizib yo. Ok, bandi ki vizib yo. Ya, paske gen bandi ki vizib e gen lòt bandi ki envizib ke nou pa janm wè e ki gen plis pwisans ke bandi ki vizib yo. Egzakteman. M rann mwen kont ke bandi sa yo, moun sa yo yo fè nou konsidere kòm bandi yo, anpil nan yo gen gwo, gwo, gwo volonte pou peyi sa rale yon souf, pou peyi sa pran yon lòt direksyon. Men askilparè, bandi envizib yo, yo pi fò ke bandi ki vizib yo. M frekante anpil moun ki nan franmasonri, e yo fè m konnen ke si pa egzanp, gen de prensip yo ba w nan franmasonri, gen de sekrè, otomatikman ou ta pran l, ou pataje l, ou devwale l, yo vin konsidere w kòm yon enmi. Ok, yo konsidere w kòm yon enmi pou yo. Ou tounen yon sib pou yo. Sa vle di ou pa gen nil dwa pou pataje enfòmasyon sa yo, ou pa gen nil dwa pou devwale sekrè yo. E kòmsi otomatikman ou chwazi devwale sekrè yo, ou pa nan kan pa yo ankò. Ebyen, il en est de même pou bandi yo. Si bandi yo chwazi ba nou kèk sekrè, y ap ba nou parabòl chak jou, men malgre sa pa gen moun nou fè kòmsi nou pa konprann, men m twouve sa egzajere. Ok, m twouve li egzajere, m twouve nou, m pa konnen ki bò nou ye, m pa konnen nan ki somèy nou ye. Lè on nèg tankou Babekyou fè on deklarasyon konsa, m ta renmen konnen kisa sa di nou. M pral kite nou gade videyo a. Tout peyi nan mond lan, se pèp yo ki vwa a. Yo toujou di la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Se pèp ki bay pouvwa e pèp la ka pran pouvwa l lè l vle. Men nan peyi pa nou sanble se diferan. Nou fin bay pouvwa, men otomatikman nou fin bay li, nou bay ni kadna, nou bay ni kle a. E n pa gen pouvwa sou pouvwa sa ankò. E depi lè n ap fè eleksyon nan peyi sa a, 99 pousan eleksyon nou fè, yo fèt de manyè emosyonèl. Tout ti peyi ki pran endepandans yo dènyèman la, tout granmoun tèt yo, tout granmoun lakay yo, sof nou menm. Tout lè y ap pran desizyon yo, se yo k met ansanm, yo pran desizyon yo pou kont yo, men sof nou menm. Ki se la mère de l'indépendance, se moun ki toujou ap pran desizyon pou nou, sa vin fè ke n pa janm ka pran bòn desizyon yo vrèman. Nou pa pran yo a volonte nou, nou pran sa yo ba nou, e sa yo ba nou pa fòseman bon pou nou. So, tande byen, ann tande byen kisa Babekyou ap di nan videyo sa a, epi n ap tounen kounye a. M gen mòd de fonksyònman pa m. Prete m zam nan men w lan. M pa vwayaje. M pa konn vwayaje. Mwen gon manda entènasyonal dèyè m. Elle vient d'où cette arme, par exemple? M gon avi de rechèch dèyè m. M pa sòti. Kòman zam sa yo fè rive la? Tout moun wè. Tout moun wè gwoup ame ki a zam yo. Men pèsonn moun pa wè moun ki ap vann zam yo. E jodi a y ap mande pou arete nèg ki gen zam yo. Men yo p ap janm mande pou arete nèg ki ap antre zam ni vann zam. Ou konn poukisa? Paske majorite nan yo gen paspò fransè, majorite nan yo gen paspò kanadyen, majorite nan yo gen paspò ameriken, majorite nan yo e oligak yo, e majorite nan yo se politisyen yo ki gen paspò ameriken, paspò kanadyen, paspò fransè tou. Mentnan yo wè sèlman nou menm ki nan klas defavorize an. E poutèt sa, jodi an, zam sa, zam sa, li gen pou l fè Ayiti tounen yon paradi pou tout moun nèt. Oubyen Ayiti ap tounen yon lanfè pou tout moun nèt.